Hehe! Si nou pè zen rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Pa ezite like videyo a si w renmen l e si w nouvo sou chèn nan pa bliye abòne e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn lòt videyo nou yo. Pral gen zen, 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 pral gen. Bonjou, bonswa, selon kote wap gade videyo a jodi an. Jodi an, Zen Kreyòl rantre lakay ou jodi a pou nou vin fon ti pale de kesyon Dadou Janba. Dadou Janba nou konnen ki gen yon jounalis fransè ki akize misye ke misye konn vyole ti medam ki nan Ranch Kwadèboukè yo. Pou kòmanse nou vle konn kiyès ki Dadou Janba la. Vrè non misye se Yves Jean Bart. Li fèt le 30 oktòb 1947 nan vil Aken. Misye se prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl lan, misye se dirijan AS Tigres tou. Epi, dirijan Aigle Noir. An 2000, li te jwenn premye manda l kòm prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl lan. Depi lè sa a, misye nan tèt federasyon an. Aprè tout sa Dadou Janba fè pou federasyon an, an mas 2020, yon jounalis fransè soti anpil pawòl sou Dadou Janba. Kote li di kote li jwenn li mennen anpil ankèt sou Dadou, kote li pale ak paran e anpil jwèz tou ke Dadou Janba abize yo. Nou pral fè w wè youn nan videyo kote Dadou Janba t ap pale avèk youn nan jwèz yo. Epi videyo sa fè anpil nan popilasyon an akize Dadou Janba plis paske yo di konsa jan Dadou Janba ap manyen jwèz la, jan Dadou Janba ap pale avèk jwèz la, tout moun yo vin kwè ke Dadou Janba konn kouche ti medam yo vre nan Ranch Kwadèboukè a. Nou pral fè w gade videyo a, gade videyo a byen. Apre sa, lè w fin gad videyo sa, ou ka toujou di nou nan kòmantè ki èske Dadou Janba gen tò oubyen èske Dadou Janba inosan. Ou ka fin pale avè nou nan kòmantè, rakonte nou plis nan kòmantè epi nou menm n ap pale avè w de videyo sa, ok. Nan ki santiman ou santi w a Lyon a kèlke minit d'un moman enpòtan pou ou? Bon, tou dabò, m ap remèsye ou menm prezidan ki akonpanye m, avèk Grégory ki pote soutyen pou mwen kòm yon moun Mibalè. M salye medam Ranch Kwadèboukè e avèk yon Ayisyen an jeneral. M remèsye coach Cola ki toujou, ki te fè demach sa pou mwen. Bon, se avèk yon santiman de fyète e avèk yon raj de venk ke m pa moute tèren an. M konnen ke gen anpil moun ki pral atann de mwen pa rezilta m e avèk siksè mwen. Mwen konnen ke mwen gen anpil responsabilite pandan ke diran sejou mwen an Frans lan la, sa fè m vrèman plezi pou m al moute tèren an pita pou m ka fè yon bèl pèfòmans. Ou wè klèb la enpresyone w? Stad la, biwo yo, otèl la, yon gwo klèb. Ou pa santi ou strese non? Wi, un peu, men mwen vini isi a, m bay tèt mwen yon objektif, ki se epate moun yo, konvenk yo avèk talan ke mwen genyen. Se sa ki mwen ki parèt pi enpòtan, se pa paske gen anpil estrikti kòmsi pou m pa strese, men dabò se yon bagay ki pou konsantre m pou ke pou m di ke yon chans pou m pa kite l pase pou m kapab jwenn li. E imaj ekip la tou enpresyonant. M wè jwè yo gwo, yo konnen, yo konn jwe, e tout enstalasyon klèb la genyen. Kòman w santi w fas a tout gwo bagay sa yo ke w ap dekouvri premyè fwa? Bon, dabò, m eseye fè tèt mwen konfyans paske se pa premye fwa m pral jwe avèk moun ki gen gran tay. Mwen jwe avèk Amerikèn e avèk Almay, pou mwen ki nan ki nivo medam yo ye. Mwen konnen ke yo konn jwe foutbòl e mwen yo gen talan, mwen gen talan osi. Se sèlman ke m pa janm pran eksperyans pou m epate avèk talan ke m genyen avèk osi nan nivo daj ke mwen ye a pou m kapab eseye konvenk, pou m kapab konvenk yo. M konnen manman w alatant, m konnen frè w yo, tout moun ap tann. M konnen tout peyi a, men sitou moun Mibalè, oubyen dayè moun Mibalè, Guerrier Chevry, e depi l depa, te toujou avè w avan w kòmanse. M panse a Coach Josapha, m panse a Youri Chevry ki an misyon an Frans, erezman, ki ka vin wè w. M panse a yon lòt Ayisyen, yon lòt Mibalezyen ki fè wout li an deja nan foutbòl fransè a, Jeffrey. Nou retounen aprè videyo an, mezanmi fanatik Zen Kreyòl yo, nou pral fè w viv yon lòt videyo ankò kote Liliane Pierre Paul pral pale nou ke Dadou Jean Bart resi avwe ke li te nan relasyon avèk yon ansyen jwèz, yon ansyen jwèz ki se te jwèz Akaona, ke moun sa yo, li te rive renmen avèk ansyen jwèz la, epi yo te arive fè yon pitit fi. Nou pral fè w tande plis enfòmasyon avèk Liliane Pierre Paul. Dadou Jean Bart ki konfime yon rimè k ap kouri depi kèk tan, li admèt nan rankont rnddh te gen avè l, efektivman nan ane 2000, li te twouve l, li te ale an Repiblik Dominikèn, kote l te rankontre yon ansyèn jwez Anacaona Football Club e li fè yon pitit fi avèk ansyèn jwez la. Men rnddh ki bay yon rapò detaye sou demach li fè nan dosye sa a e kote li fè de kòmantè ak rekòmandasyon. Dayè li di nan kad ankèt sa, Rezo Nasyonal ki ap defann dwa moun te pale ak prezidan Federasyon Ayisyèn Foutbòl la ansanm ak 25 lòt moun ki ap evolye nan sektè foutbòl la. Ladan yo gen 7 ki mande pou yo pa site non yo. E li rankontre ak 2 kad nan Federasyon Ayisyèn Foutbòl la, 2 jwez, e dirijan klèb foutbòl epi jounalis spòtif. Rnddh. Aprè tout pawòl anpil sa yo te arive fin fèt sou Dadou Jean Bart, tout akizasyon sa yo, la FIFA vin arive pran sanksyon kont Dadou Jean Bart pou 3 mwa, Dadou Jean Bart pase 90 jou ke li pap janm ka patisipe nan kenn aktivite foutbolistik nan peyi an. Eske nou panse Dadou Jean Bart koupab de akizasyon sa yo? Banm repons lan nan yon kòmantè. Pale avèm nan kòmantè a pou nou ka fè diskisyon, pou nou ka fè deba. Ok.